Depatman Nòdès la di li pap kanpe. Yo deja gen 3 bèl izin diri ke yo mete anfas Repiblik Dominikèn. Sa w ap gade la, se nan Fò Libète, kote moun yo di fòk yo gen gwo izin diri k ap founi an kantite diri nan tout peyi a. Lontan, moun yo te konn vle manje diri lokal, men yo te konn plenyen di li gen wòch oubyen yo konn di li twò chè. Moun Nòdès di bagay sa gen pou l fini. Yo travay sou yon meyè kalite diri ke tout moun ka di lakay se lakay. Yo achte aparèy epi yo transfòme diri a. Mezanmi moun Latibonit, jwèt la nan men nou. Moun nan Nò pral di se yo ki gen monopòl diri a, paske yo fè efò vre. Si w ap gade la, izin sa yo, fòk ou pran yon ti tan pou viv yo. Nan Latibonit, se Charles Jumelle ak CHPA sèlman m wè ki vle kontrekare Nòdès. Malerezman, yo pa ka egale. Yon sèl bagay m konnen, moun Latibonit p ap bay legen, yo se pitit Desalin. Nan yon bat je, ou pral wè kat izin modèn fonde nan vale a. Antouka, moun Gonayiv, Senmak, Machan Desalin, Vèrèt, nou wè sa k ap fèt nan Nòdès, nan kesyon diri a. Bèl izin k ap konstwi, gen izin KPK, izin Jakito, izin Bèl Nègès. Leve pye nou, se nou ki te toujou zòn ki founi plis diri. Nou pa ka kite moun Nòdès ap fè pren sou nou. An avan moun Dedin, moun Lestè, an nou kreye izin diri modèn pa nou. An nou reyini antreprenè pa nou yo pou nou wè sa nou ka fè. Kòm m toujou di l, envestisman chak grenn Ayisyen se chemen verite pou lamizè kaba.